Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout fanatik Barthelmy Fashion, kòman nou ye? Jodi a la m retounen nan kay la pou m pote yon lòt pi bèl ti videyo pou nou. Jan n kapab wè la se de fresh sa m pral pale. Ou menm k ap gade ti videyo sa, pa bliye like videyo a, kòmante, di kisa n panse de fresh la, abòne. Si poko gentan fè sa, envite kèk zanmi w pou kapab fè sa tou nan yon fason pou yo ka toujou rete konekte avèk fanmi Barthelmy Fashion. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Zanmi Barthelmy Fashion, mwen retounen aprè poz la nòmalman jan m te anonse l nan intro a pou m kapab prezante nou fresh sa jan n ap gade l la. Nou kapab wè tip de vès sa ki se yon vès Alèn, nou kapab mete l diferant fason. Nou ka remake longè a. Kidonk, vès sa yo se moun ka fè fashion ki plis mete yo oudimwens atis entènasyonal yo lè y ap choute videyo. Nou pa kapab ale nan nenpòt evènman avèk vès sa yo. Kidonk, m p ap di anyen de maryaj koulè a, m ap kite nou pou n fè kòmantè pou n di kisa n panse de maryaj koulè a. Ou menm k ap gade ti videyo sa, ou gon grenn fason w kapab sipòte m e ankouraje m, se like videyo a, abòne. Si w poko gentan fè sa, envite kèk zanmi w pou pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. N ap rewè ankò pou yon lòt pi bèl videyo si Papa Bondye prete m lavi. Bye, à la prochaine!